Sa k ka priye, priye. Sa k ka jete dlo, jete dlo. Prezidan Joe Biden mete de men nan tèt. Prezidan Lafrans lan Emmanuel Macron rele anmwe, sa depase limit. Vladimir Putin te anonse sa, depi yo atake l, repons lan ap di. Ebyen, jounen 10 oktòb 2021 an, Larisi frape fò. Frap sa yo, yo pa san konsekans. Pandan Putin ap frape, Kore di Nò bò kote pa l, yo anonse ke yo teste kèk zam nikleyè taktik. Depi semèn nan, Joe Biden li menm an pèsòn te anonse sa, li di Vladimir Putin p ap jwe. Putin prè pou itilize zam nikleyè. Lè se prezidan ameriken an k fè yon deklarasyon konsa, ou ka konprann kisa k fè tout moun ap kenbe souf yo. Men poukisa Larisi fè kalite frap sa a? Putin konfime se akoz de frap yo te resevwa nan Krime a ki lakoz repons sa a. De ki frap Vladimir Putin ap pale? Kiyès ki te responsab kalite aksyon sa a ki leve plim sou do Mesye Putin? Rete la, ou pral jwenn detay. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Mwen rele Kesnel Dorléan. Pi gwo plezi m, se lè m ap enfòme w. Mèsi paske w pa janm lage non may. Mèsi paske w toujou pataje. Antretan, ou gentan fè sa? Verifye byen èske w te gentan pataje. Si w potko fè sa, m ap tann ou. Ann ale. Ou mèt pataje kounye a. Pa bliye pou di m ki kote w ap gade m la. Men m gon ti kesyon byen rapid pou ou. Ki laj Vladimir Putin? M ap ba w ti poul, mesye a fèt le 7 octobre. Men ou menm w ap di m nan ki ane. M tèlman ta renmen w genyen, m ap ba w kèk poul. Petit a, 7 octobre 1954. Petit b, 7 octobre 1952. Petit c, 7 octobre 1960. Ki repons ki bon? Si tout moun nan mond la ap kenbe souf yo, e menm prezidan Dèzetazini an di l nou sou wout pou nou viv yon apokalips, se pa san rezon. Se paske premyè pwisans nikleyè mondyal lan ki se Larisi, li menase pou l fè dega. E sa a, se prezidan Federasyon de Risi an, Vladimir Putin, ki di l ak bouch li. San konte preparasyon k ap fèt tribò babò, bagay la pran yon lòt degre. Men sa k pi grav la, se paske gon atak ki fèt sou pon Krime a. Pon sa a w ap gade la a ki se pon Krime a, se yon pon ke Vladimir Putin te otorize pou yo konstwi an 2014, touswit apre lè yo te fin anekse zòn Krime a. Pa bliye zòn sa a se te pou peyi Ikrèn. Katran pli ta, Putin, an grand ponp, inogire pon sa a. E pon sa a, nan moman n ap pale la a, li sèvi kòm pasaj pou lame ris lan resevwa materyèl, ou konnen trè byen, jan Putin te anonse l, yo nan operasyon espesyal nan peyi Ikrèn. Men tout peyi oksidantal yo, yo rele sa, se anvayi Larisi anvayi peyi Ikrèn. Men Putin pa janm repete mo sa, li di operasyon espesyal. Nou p ap antre nan detay sa. Dènyeman an, gon atak ki fèt sou pon an. Daprè sèvis sekrè ris yo, se yon kamyon pyeje ki eksploze, sa ki lakoz pon sa a an pati te efondre. Men, daprè sèvis sekrè peyi Larisi, se peyi Ikrèn ki responsab kalite zak sa a. Pa bliye, Putin konsidere zòn Krime a, li fè pati de Larisi. Sa vle di, pou Vladimir Putin, s on atak ki fèt dirèkteman kont Larisi. E l te di l, repons yo y ap grav. Ni moun ki kòmandite, ni moun ki planifye, ni moun ki egzekite kou sa a, y ap jwenn yon repons ki fèm. E repons lan, 10 oktòb la, mesye y ap bonbade peyi Ikrèn. Toupatou, bonm ap tonbe tankou lapli. Sou kapital la, Kyèv, nan zòn Zaporijia, bonm fè mikalaw. Pou le moman, anviwon 100 blese, plis kon douzèn moun pèdi lavi yo nan atak sa yo. E Vladimir Putin konfime, li di se li menm menm k ap frape. E l di, si toutfwa gon lòt atak ankò ki fèt kont Larisi, sèt fwa si repons lan l ap pi tèrib. Biden kondane avèk anpil fèmete sa k rive a. Li di sa p ap anpeche ni dekouraje Lèzetazini pou sipòte Ikrèn nan batay sa a ke l ap mennen an. Men kèlke jou anvan sa, enkyetid la te pi fò. Enkyetid la se te kisa? Se ke Vladimir Putin ap pare pou l itilize de zam nikleyè. E Biden klè sou sa, si yo itilize l, n ap frape. E kèlkeswa frap nikleyè, repons lan tou, l ap pa yon lòt zam nikleyè. E la a, se apokalips. Biden di sa, se Amagedon. Si w ka priye pou mond sa a, kontinye priye. Paske bagay la grav. Antretan, Kim Jong Un an pèsòn te sipèvize yon operasyon, bon, sa plis ke espesyal toujou, nan peyi Kore di Nò, kote de manèv militè, e yo menm yo konfime sa, se te yon fason pou yo teste de zam nikleyè taktik. Antouka, bagay la rèd. Ki di zam nikleyè, di zam a destriksyon masiv, ki di zam a destriksyon masiv, di pil moun k ap mouri, di yon fen petèt ak mond sa. Larisi se premyè pwisans nikleyè mondyal. Pa gon grenn peyi nan mond lan ki gen kantite zam oubyen ki gen pwisans nikleyè ke Larisi genyen. Pa janm mande Bondye pou Larisi ak Lèzetazini ta rantre nan yon gè nikleyè. Nou konnen trè byen se ap yon swisid ni bò kote Larisi, ni bò kote Lèzetazini. Men nou konnen tou, okenn nan peyi sa yo pa vle montre yo fèb. Petèt se mwen avè w k ap toujou peye konsekans lan. Kim Jong Un bò kote pa l anonse ke yo fè manèv sa yo se pou verifye ak evalye kapasite de diswazyon fòs militè peyi Kore di Nò an ka datak pou yo konn kòman y ap reponn. Antouka, si se balèn ou konn limen, limen n si se ladan n ou kwè. Si sa je nou konn mete, fè sa. Men mond lan bezwen w wi. Bagay yo grav.